Chè. Sa k gen la ti Kestan? Anfòm? Monchè men kafe a m bezwen la men. Kòman w fè la? 3000 goud. Ah, m pa gen 3000 goud, li pa 400. Non, 3000 goud. Ah, ou jere patnè w men, sa ou fè m soti men. Chè, 3000 goud chè. Ah, jere sa pou patnè w. Galon gaz byen chè men. Ah, m konn bagay yo byen chè vre men fò w ka jere patnè w, yo boule kay mwen men. E nan lari m ye. Hein? 3000 goud? Ah men ok. E m asepte. Men sof ke a se ke kote yon matant mwen m prale kafou ayewopò, l ap soti, jan yo di a laba. Kounye a l ap jere m yon ti mwayen epi tou menm m ap jere lajan. Non men kote w soti menm? Kafou Fèy. Jan Kafou Fèy pa bon menm? Ah yo boule kay mwen baz, nan lari m ye. Nan lari? Ya. M p ap ka pran l pou ou. Ah fò w ka fè sa ou fè. Bon pa kiyèm. Se te yon kliyan mwen te ye, ok mwen te ka fè sa pou ou. Ah men tout bagay gon jou kòmanse. Non monchè. Depi jodi a lòt ou kliyan m wi. Non, anben, fò w ban m 3000 goud la pou kliyan. E vre? Ah m di w e 2000 goud m ap ka ba ou. 3000 goud la. Konprann patnè w. 3000 goud la ka ba. E vre? La fòk mwen, galon gaz la byen chè. Ah bon, ok, pa gen pwoblèm. Wi, la fòk mwen. Bandi pran, bandi, bandi pran peyi a. Ah, bandi pran peyi a, w ap M pa ka fè anyen, m pa ka fè anyen pou nou. Etienne a Etienne, m te ka jere sa pou ou. Ah byen. Men si se peyi a, m pa ka fè anyen pou nou. Ah byen, ok frè m. Ou pa ka fè anyen pou mwen? M pa ka fè anyen pou nou. Ah, ok. Men yon lòt fwa. Pa gen pwoblèm non, respè. Ya, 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 ya. Ou toujou byen nan wout la? Ok, baz. Ah, ok. Ya, ya, ya. Wi, respè. Se pou nou pa vle pratike pawòl Bondye menm non. Kè mesye. Mwen menm jan w wè m ye la frè m. Ti rès sa la m ap lage l bay Bondye mwen menm. Franchman m ap lage l bay Bondye paske Bondye la frè m li achte vye chodyè kraze. Ou konprann? Paske ti rès sa la m ap lage l bay Bondye. Jan m wè peyi Dayiti prale la zanmi m pa gen anyen k rete ankò non. Lòm nan pa anyen pou le moman la. Jan m wè Kafou Fèy ap degringole la. Franchman fò m lage ti rès sa bay Bondye. Mesye oo. Fon ti chita non frè m. Fon ti chita baz. Paske bon bon ou di ou di ou pa ou pral kafou ou pral kafou ayewopò. Sa w ap fè la menm? Monchè m vin vann gaz wi menn. Dèyè yo boule kay ou tout bagay nèt. Yo boule kay mwen nèt an sann. Mezanmi o. Ou pa gentan pran pyès ou menm? Wi m te gentan pran pyès mwen. Sof sa m te gentan pran se. Monchè m al kafou ayewopò. Bon e timoun yo menm? Madanm ou, pitit ou, fanmi w kòman sa ye menm? Ou pa pran nouvèl yo bòdèl? Ah monchè m pran nouvèl yo wi men yo pa nan bon. Yo pa ok? Ah m voye yo kay. Ou voye yo kay? Ya. E nèg okay ou ye? E nèg okay m ye. Monchè. M te konn ap pale avè w lontan, bagay sou entènèt men by the way de tout fason frè m, ta sipoze ke ou pran swen tèt ou nan moman la paske ou pèdi, ou fè anpil pèt. Vrèman menn. Paske bagay yo pa, yo pa izi nan moman menn non. Menm travay ou pa ka jwenn non menn. Ah monchè. Paske ke w ap kanni nan yon moman la menn. Bon mwen menm la m son selibatè menn. Ou rèd wi frè m. Ah ou se selibatè? Of course m son selibatè. Ah! M ap soufri lontan wi menn. Yon fanm pou ou bezwen jwenn menn. Ou wè menm moun ki an koup la baz, y ap byen pase menn. Ou selibatè menn, zanmi m, menm yon moun ou p ap jwenn pase salye w non bòdè. Bagay yo rèd wi menn. Frè m tande, wè jan bagay yo di la. Wè si m gen lajan bagay sa yo, m gen madanm, m gen pitit zanmi m. Bagay sa yo m gen dwa pran relasyon pou jwèt. Ou konprann, moute moun, flanbe moun. That's it, mwen menm m ap kanni la, m pa ka fè anyen non menn. Of course m pa ka fè anyen menn. M on vye bann depi sou Jovenel wi menn. Malgre Jovenel mouri vye peyi a, depi lè Jovenel fin mouri a baz, peyi a an gagòt nèt wi bòdè. Wè jan Ariel la, se yon vye Ariel, se yon vye granmoun k ap pede bave bagay sa yo menn. Mwen m pa ka fè anyen menn. Monchè grèl ap tounen andeyò, paske jan peyi a Pòtoprens la prale la frè m, m ap lage pye m anba. Lage pye w nan peyi w. Non, m ap lage pye m. Ah, monchè, w ap pale m, w ap pale m de Ariel. Pa pale m de Ariel menm nan. Sa k pase? Ah, pa pale m de Ariel, monchè. Ah, yon vye granmoun ye. Ah, monchè Ariel. Ebyen, monchè, m pa nan vle fè diskisyon, m pa nan politik. Ou konprann sa m di la, m wè sa k posib e m wè sa k pa. Ou konprann sa m di la? Aprè sa, ou gen kòb machin pou ale lakay ou, ou gen fanmi w, ou pa rele yo menm. Ah, monchè, m tande yo wi. Men m gon ti mwayen nan pòch mwen pou kanmenm pou m peye machin. Pou peye machin pou ale, paske li pral fin ta. E sa m ap swiv la. Enben, degaje w. Monchè, m ap tounen, m ap tounen sou sa w te di an. Ou di w selibatè, w ap mal pase. Monchè, ou fokis sou bagay konsa, monchè. Non, non, wè nan peyi sa, wè nan tan n ap viv la. Wi, sa k ye. De nos jours la. Yon nèg ki selibatè, ou byen monchè. Kòman m byen? Ou byen monchè. Ah, monchè, yon moun selibatè papa. Ou byen. Ou pa byen viv non, frè m. Non, monchè, menn. Ou gen dwa vide nan plen minwi, man, minwi kò ap grate w, zanmi. Ou pa konn kisa k ap fè kò ap grate w. Se vre, kò ap grate w. Defwa, lè lapli ap tonbe, zanmi m, anba ou kanni la baz. W ap pede moute la menm. Anba w ap pede moute menm. Ou pa ka fè anyen non bòdè. Ok, m konprann ou. Ou menm ki an koup la, w ap byen pase, ou kite madanm ou voye l andeyò pou w ap Ah, m konprann ou vre. Men nan tan sa baz, gen madanm Lè pou ta fè yon flanbe menm, ou pa kapab bòdè. Ah, monchè, sa di a vre. Ou kòmanse nève m, papa. Sa w di a vre ta bon vre. Isi pou mwen menm. Men nan tan sa, yon nèg ki selibatè, ou byen monchè, ou pa gen okenn bagay k ap chalante tèt.